De jèn gason sa yo, se te de jèn gason ki t ap viv nan katye. Men de ti mesye sa yo, se de ti gason ki te byen anpil. Men, li pa t gen sa ki te pou separe yo. Men lè yo pran lari, dèfwa yo konn panse. Men nan moman kounye a, yo chita y ap fè refleksyon. Jino k ap pale nan moman. Jino di Wandèl, èske si pa egzanp m ta jwenn yon bagay nan lari a, w ap toujou ka la avè m? Wandèl di wi. Mwen se zanmi w tout tan e m p ap janm trayi w. Jino li etone paske li pa kwè Wendell kwè nan li menm vre. Li di Wendell m prè ba w. Lè m gen 25 pèso nan men m la, m ap ba w 5 pèso ladan. Wendell pran, y ap kontinye dyalòg yo. Men Jino se yon moun ki renmen Bondye anpil, li gen bon kè. Wendell te toujou ap swiv li, men Wendell poko konvèti. Kounye a yo la, Jino ap reflechi toujou. L ap pale a Wendell. Jino ap pale, l ap kase men nan bòl misye, misye ret la l ap swiv. Kounye a misye di wi, li p ap trayi, li p ap trayi. Jino poze l kesyon, li di èske se vre? Wendell di wi, mwen t kwè m. Yo rete la, y ap swiv. Jino met men nan pòch li, l ap pale a misye toujou. Misye met men nan pòch li, kounye a yo pran lari, yo soti. E sa yo kòmanse mache, depi nan lari a ap met dyalòg yo ansanm. Yo pran lari, y ap mache paske de zanmi tankou se de frè. Yo rive yon kote ke y ap mache toujou, y ap fè ti pale, Jino kanpe misye. Li di misye konsa, n ap mache nou bouke, nou poko jwenn anyen, nou pa jwenn pyès pou nou fè yon chwa avè nou. Santi, Jino a di li lè santi li bouke, li pa konn sa li ta fè ankò. Li kwaze men l ap esplike misye. Men Wendell menm te toujou met nan li menm ki plan li gen pou Jino. Pandan ke Wendell ap pran lari, nèg yo ap mache toujou. Ah! Bagay la kòmanse gate. Men nèg yo rive, li gen yon bous atè a. Bous la atè a toujou. Men nèg yo prèt pou antre, nèg yo, oh! Bagay la gate. Wendell rive, li jwenn bous la. Li pran bous la, li kenbe nan men. Jino di 50-50. Wendell di non, bous li se pa l ke l ap diskite, di bous li pa l paske li pa t gen randevou sa fè. Jino di non, pa fè sa Wendell. Paske nou te gen randevou depi n piti, lè nou konn chita n ap jwe jwèt ansanm. Wè li touche misye, misye deplase pou l ale, li di misye non. L ap pale a misye, li kòmanse etone paske wè bagay zanmi an vle kraze nan men l. Wendell te met nan tèt li ke depi te jwenn lajan, kèlkeswa sa li te ka jwenn nan, zanmi sa yo p ap kontinye. Bon, misye ap diskite, li di non, li p ap ba misye. Jino menm li etone anpil. Li pa konn sa li ta fè. L ap preche Wendell. L ap di non, men sa Labib di. Se pou renmen frè w tankou tèt pa w. Se pou aprann pataje. Misye menm li la, li kenbe bous li nan men l, li pa vle pataje a misye. Nèg yo la, nèg yo ap diskite. Jino kòmanse nan tristès. Paske li kòmanse nan tristès, bon nèg yo pran lari. Nèg yo diskite, y ap kontinye toujou. Ah, bagay la kòmanse. Nèg yo ap mache, Wendell rive yon lè li poze kesyon. Wendell di, dayè Jino mèt ale pou kò w. Men Wendell rive yon kote, kounye a li pral verifye kisa k gen nan bous la. N ap gade pou n wè. N ap swiv. Bous misye byen bèl nan men l, misye ap fè chèlè, l ap di se jodi a li gen milyonè. Eh! Genlè pa gen anyen nan bous la. Lè misye verifye, bous la pa gen anyen ladan, pou se yon papye blan ki nan bous la. Misye santi l etone. Lè misye gade bous la, li vire, li tounen, li voye bous la atè. Lè li voye bous la atè a, li di kèt. Kèt kòman li kraze zanmi a zanmi. Pou se yon nèg ki grandi nan katye ansanm, li pa konn sa li ta fè. Waw! Jino menm la li nan tristès. Li dezole paske li pèdi zanmi sa. Nèg sa yo se yo konn ap jwe jwèt ansanm, chita nan baz, chita sou ti ban, jwe jwèt ansanm. Li santi kè atriste dèfwa, paske li pa konn kòman Satan fè antre nan espri de nèg sa yo. Nèg yo la, Jino la li toujou rete ap swiv. Li di, li met kwè nan tèt li, Bondye p ap kite sa rive konsa. Li rete la, li kouche, chita atè, li pa konn sa l ta fè ankò, l ap pale pou kò l tankou moun tèt cho, paske li pa konn sa k ap pase la. Li pa konnen. Yon dezyèm fwa, men misye parèt. Misye retounen ankò. Jino resevwa, li ba misye lanmen. Misye menm ki vin ap esplike l kòman ke li regrete pou sa ki fèt la, paske li pa t panse nan tèt li ke sa te ka fèt konsa. Li te imajine ke konn bous la te ka vin anpil bagay pou li, men pwomèt ke devèn pa l, bous la pa t gon goud ladan. Jino menm, li plis pa kwè nan misye, li konn se nan plan misye ap pran. Misye esplike sa vrèman, misye di ki jete bous la. Konsa ke nèg yo ap pale nan konvèsasyon nou. Bon, nou menm tou k ap gade videyo sa, kisa nou t ap fè? Èske nou t ap padone Wendell pou sa li fè a? Paske menm Jino ap pale avè l, Jino vle padone, li di wi, Wendell di wi, ou mèt padone m. Paske sa m fè a, li pa bon vre, paske ou te kwè nan mwen twòp. Jino ap esplike, di nan lavi, piga w rann mal pou mal. Piga w rann mal pou mal. Paske de zanmi, fò w gen larekonesans. Misye tou prè pou l bay Jino lanmen. Frè m, sè m. Si nou renmen love sa, pataje videyo a. Nèg yo bay akolad. Nèg yo bay akolad, yo pran lari, se la istwa a fini. Ou menm zanmi m, frè m, sè m, si w wè istwa sa aktive nan ou menm, ou santi li fè yon efè nan kò w, pa neglije pataje videyo a, bay yon like epi kòmante. Lè sa n ap jwenn tan pou nou poste pi bèl videyo pou nou toujou. Tchaw tchaw, se frè nou Gino, Production TV. Afè pa m tout tan.